m pa t ka pran tè a non. Wi, m konprann sa. Men mèsi anpil. Non, ou pa dwe de sa non. Kòman w rele? Mwen menm? Wi. M rele Papa. Non pa m se Adeline. Trè bèl non. Ou gen mennaj? M pa gen mennaj. Waw. Men ou pa ta bezwen ta gen youn nan men? Bon, m ta renmen gen yon mennaj, men m pa gen ase aktivite pou m ka ede mennaj la. Se sa k fè m pa gen mennaj. Pa gen bagay sa yo. Ou konnen nan renmen pa gen zafè aktivite. Depi w renmen, si w poko panse yon bagay, se nan aprè a ou gen. Sa w vle di la, w ka ede m cheri? Oh, m ka ede w. Se vre? Jan m bezwen yon moun ede m, men ke genlè Bondye ki voye w pou mwen. Oh, li trè bon. Ebyen, pa gen pwoblèm, ban m nimewo telefòn ou, n ap ka kominike. 809 520 39 18. Ok, n a yon lòt fwa ankò. Ebyen, ok cheri, pa gen pwoblèm. Dakò. Ale a Bondye, tande. M espere w. Mezanmi, ou pa konnen m pa janm wè l ak zanmi. Konsa mwen m te vin di konsa nou pa janm wè. Bonswa. Ah, men kòman nou ye la? Bonswa. Se ka nou pitit. Titi, ou pa chonje lè m te sot lakay ou a? Ti patnè, m jwenn ansanm ak yon ti patnè. Kout nwa ou menm. Kounye a pandan m vin ansanm avèl kounye a pale avèm li te kou post yon mesye lòt bò a. Wè post yon mesye lòt bò a. Kounye a m tou di l ap pale ansanm avèm kounye a m tou di l kote m ale. Lè m ap moute kounye a m fin mennen lakay la. Lè m ap tounen wi m wè yon lòt ti patnè. Bon gason. Kenbe. Talè ou di m konsa ke Ou pa ou jwenn yon nèg ke yap pale ak ou nan lari, ou pran ou prezante de ou al lakay ti papa ou prezante l ou pa renmen l, ou jwenn yon lòt ou pi renmen, talè sa w vle di m la? Sa vle di ou pran nèg la ou pa renmen an se l ou prezante l devan papa w? Enben, m pa te wè lòt la, se lè m vin wè lòt la m vin konn di misye non, se pa sa, e pa kouri prezante devan papa konsa. E pa kouri devan prezante devan papa konsa, se pou te tann yon 2 semèn, 3 semèn, w ale, ou just konnen ki jan de moun li ye, apre ou vin si w wè ou ka pote l ba papa w, men apèn ou wè moun ou gentan pote l ba papa w. Men piti, ban m di w yon ti kesyon. Kisa w di la? Ou pran move konsèy ou bay la wi. Ah, move konsèy? Wi, se move konsèy ou bay la piti. M pa ta pou bay yon bon konsèy menm. Oh. Ban m di w ti cheri, ou menm tou. Ou konnen ou pa t renmen, ou trape yon nèg ou renmen, ou vin avè l aka paran w. E pa vre? Ou konnen ou pa t renmen nèg la, poukisa w te vin avè l aka paran w? Ou prezante papa w li, e ou konnen ou pa t renmen, poukisa w fè sa? Sa m te konnen piti. Èske w wè l bèl anpil? M pa t konnen anyen non. Apa nou te ka pitit men sa nou te kite pou ou paske nou pa te janm wè w. Kounya la, ou tande y ap di w yon move konsèy m ap ba w pitit, e pa vre tande, ou pa pral nan pwogram nan nou te gen e nou ta fè a. Piti. Ebyen, an menm tan, ann al lekòl non. An poko, poko, bagay, ban m di dènye ti bagay la. Mwen pitit konsèy m ka ba w, si w renmen nèg ou, pran nèg ou pitit. Mwen sèl konsèy. Men papa, ou li ou toujou di w konsèy. Wi, se move konsèy w ap bay. Se move konsèy. An menm pran dwa la ban nou yon fwa tou. Gad, gad mesye, m poko wè misye non. Bon, m chache. Kòman la? Se jou m te wè w la. Gade cheri, m prèske pa dòmi. Ou pa dòmi? Mwen menm osi wi. M pap ba w manti. Gade, ou wè nwit sa m rankontre w la. Gade, m fè nwit lan m pa ka dòmi. Mwen menm osi. Oh. Anfòm bèl. Wi. Sa w jere mwen? Ah, mwen menm. Menm jou m te rankontre w la. M lakay papa m. M pa ka dòmi, frè a pa ka dòmi. Kisa k ap pase m konsa? M di leve m leve pipi m pran ti. Ou konnen cheri. Èske ou di nan. Ou di nan tout sitiyasyon m ye w ap ka ede m, e pa vre? Wi, m ap ka ede w. Se vre? Wi. M pral di w yon bagay, m pa konn si sa pa pou enterè, si sa pa pou. Cheri, m gen yon ti kòb la pou m voye Ayiti. E m gen yon ti pwoblèm, èske m pa konn si w ap ka ede m? Oh. Yo pa? Se vre? Konbyen kòb? 400 dola, on 500 dola konsa l t ap ye. Eben, fè ti tann mwen la, m ap vini. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. M pa konn si t on chans, si t on devè. M te gon ti fanm m t avè l, li t ap fè m pase mizè. Kounye a la menm m kanpe la, m jwenn yon fanm ki di l ap ban m lajan. M pral wè si te vre. M ap gade pou m wè si te vre. Jan m razè. E fanmi mwen malad Ayiti, man. M ka twouve manzè konnen mwen avè nou gon randevou, li pa janm vini. Ban m eseye rele manzè pou m wè si m ap twouve l mesye. Kèt, konpay a di m dezole man. E kot manzè ye menm? Tèt chaje. Oh, bonswa, papi. Bonswa cheri. Kòman w la? E m pa janm wè w menm. Bon, m ba w, m ba w, m pa tande w. Bon, m ap rele w nan telefòn, telefòn pa sonnen. Konpay a di m dezole. Bon, ou konnen m avè w nou gon randevou pou nou soti, ou pa janm vini menm. Wi, ti soti a t ap byen bon. Tèt chaje, mwen pa janm tande w menm menm. Wi, m la. Men apèn m ap fè nimewo w la la menm, konpay a di m dezole. Waw. M chonje cheri ou te di konsa m te rive pi lwen tou. Wi, m toujou di w sa cheri, ou konnen mwen renmen w. M di w nan kenpòt sitiyasyon m ye, bon, depi m kapab, sèl si m pa, sèl si m pa gen pou m bay di w, depi m kapab m ap èd w. M gen pwoblèm 100 dola. 100 dola cheri, ah ou mande m twòp, sa pou w fè ak kòb sa? M achte liv. Ou achte liv pou al lekòl? Ou pa gen liv? Non, m pa gen liv. Pwofesè a rete non pou li? Wi, pwofesè a di m konsa si m pa al avè liv la, m pa ka al lekòl. Ah men dakò cheri, pa gen pwoblèm, ou deja konnen kòb, m pa manke kòb. M toujou di w ou konnen m renmen w, nenpòt ti kòb ou mande m, ou di m bon 100 dola, bon m ap fè w 400 dola paske ou konnen se papa kòb m ye. Ou konprann? Ay, 400 dola cheri. Dakò? Wi. Ok. Chat men, pran lajan nan men m. Ale m ta prale la wi cheri. Ale w ta prale? Bon, ou di m kanpe tann, ou di m kanpe tann. Wi, m di w kanpe tann mwen, men. Men kilè l ye? Wi, m wè l ta vre. Vrèman ta. Jan w ye, jan w ye. Pase byen wi. Bon, men bagay la m ap vini. Se vre cheri? Konbyen l ye? 400 dola. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Fon ti vire pou m vini an cheri. Gade! Ou wè! Gade ou wè sa w fè la? M poko konn kijan ke m pral di w mèsi. M pa konn kisa m pral fè w kado. Men kòm li deja nan men w, m ap ba w kè m kòm yon richès. Se pa pou sèl jodi a, pou tout tan. Ou fè w enterese m anpil. Depi lè m rankontre w la, m pa manke anyen. M santi m ap viv. Depi lè m rankontre w la, cheri. Tout sa m bezwen, ou ban mwen. M bezwen lajan, ou ban mwen. Gade, m pa manke anyen depi m rankontre w la, cheri. Lanmou se konsa. Ebyen cheri, ann ale pran ti tan lakay nou, pran ti plezi, cheri. Nèg la men nou konnen. Depi yon trejou men m pa wè w man. Sa k ap bay? Ah nèg fè ra nèg. Mwen yon jan nou pa nan baz la men. Pwoblèm wi menn. Sa k pase misye? Bòs la. Pi gwo bòs ki genyen bòs telefòn se bòs Gajou. Ebyen degaje ak ledi a non frè. N ap ba ou sèvis. Dakò frè. Apèn bòs la pase avèk yon bèl ti fanm la menn bagay mal. Se vre sa. Ah monte wè menn. Se rache la pral rache non frè. Rache li. Nèg la ka fè bèk atè mesye. Bèk atè, bòs la fè bèk atè pou ou frè m. Pa fè. Ti bagay sa monchè, ou panse sa? Mwen pa janm gen telefòn, mwen telefòn mwen gon pwoblèm, m pa janm ka, m bezwen konbyen kay menaj mwen. Oh, zanmi pa m sa k ap fèt? Ki pwoblèm ou gen? Monchè, telefòn sa m gen men, depi maten m ap rele menaj mwen m pa ka twouve l, bon. Ey, gen pwoblèm, m pa moun zòn nan, m pa konnen si nou kapab ede m. Ki pwoblèm li gen? Bon, l ap ban m limen tenyen, li pa vle fè apèl la. Enben se limen ten frè m, li gon bòs ki konn ranje telefòn li. Misye fèk pase ak mennaj li la menm. Se nèg patnè an konn pase, ki te pase la. Wi, yon gwo bòs misye, bòs telefòn misye. Yo men, misye pa yon vakabon, misye gen anpil fanm wi. Ok, ok, bon. E bon, m pa konn si w ka rive lakay li paske m pa abitye isit la, m pa moun zòn nan. Enben, non, li sot pase sou pa Ikea la menn. Desann pi ba a. Bon, pi ba a la menn, ou p ap wè yo menn. W ap wè l, w ap wè l avèk yon bèl ti fanm menn. Ak yon bèl ti fanm w ap wè l menn. Desann pi ba epi w ap wè bòs la. Epi l ap ba w sèvis. Pa gen pwoblèm mesye. Ok zanmi. Ok nego. Oh, cheri. Sa k ap fèt konsa, fanm? Cheri, kilè m te cheri w? Mennaj mwen, wi, baz. Mennaj ou, mwen menm, kò pa t kò. Li prezante, m prezante devan paran l deja, wi. Prezante devan paran l, nou marye, nou fiyanse, pou nou marye deja. Se pa vre, non, cheri. Mawozo sa toujou ap kraze afè. E pandan se tan, lè l prezante m devan paran l, li di m konsa, paran l di m konsa, m antre byen, fò m soti byen. Depi m fè gagòt, m fout souse l. Ok cheri, pa gen pwoblèm, men sa ka fèt la sa menm. Fò w konnen nèg, nou pa ka kraze kò nou konsa. Non, ou deja konnen kijan medam yo ye. Ou konnen medam yo se brase brasè yo ye. Nou pa nou, nou pa nou, monchè. Se manzè k ap fè erè wi. Nan, gade, n ap kraze yo, men bon. Ok, ok, e bon, e kote m vini la wi konsa? Kote m vini la? Ki pwoblèm? Bon, telefòn sa m gen depi maten mwen m ap bat m fè apèl ansanm avè l, mwen m pa janm ka fè apèl. Kounye a m wè de ti mesye la, yo di m konsa w konn bay bon sèvis anpil. Non monchè, depi, gade depi se lè w rive isit la la n ap gade kijan nou ka fè. E nou pa kapab. Telefòn nan ban m yon limit, lè m fè apèl la, apèl la pa vle antre. Dakò. M ap ba w sèvis. Bon, pou konbyen w ka achte mwen konsa? Baz, ou pa bezwen konnen pri. Lè w vini kounye a m ap pale w konbyen w ap konnen.